Fanatik Real Madrid yo, m vrèman pa konprann kisa k gen nan tèt nou. Paske semèn pase a la m fè yon videyo, mwen di ke se Mbappé ki pwoblèm Real Madrid lan, fòk li ale pou Vinicius ka jwenn vrèman plas li, pou ekip lan ka kite pwoblèm pèdi match de tanzantan a, fè sezon blanch. Nèg yo di m non, egare w ye, kisa m sot fimen, wi, gen anpil match ke Real pèdi san Mbappé, se pa Mbappé ki pwoblèm nan, Mbappé fè 20 gòl, Mbappé fè 40 gòl, Mbappé fè 50 gòl. M di a bon. Si yon fanatik Real ki gen 2 boul je l pa ka wè ke ekip la te pi bon lè Real Madrid te san Mbappé an, e pandan ekip Mbappé la, chak fwa Mbappé blese, Real Madrid vin vrèman danjere. Men kòm fanatik Barcelone, m toujou pè. Chak lè misye pa la, ou santi ekip lan plis alèz pou l jwe, l jwe avèk plis kalma. Mwen fè videyo a, mwen di sa, nèg yo fache. Yè m fè yon videyo, m di, enben ok, pa gen pwoblèm. Kòm nou di m se pa Mbappé ki pwoblèm Real Madrid la, ebyen, kite Real Madrid rete nan Real, kite Mbappé rete nan Real Madrid jiskaske l mete l nan dezyèm divizyon, paske mwen m sispèk se lè ke Mbappé fè Real Madrid tonbe nan dezyèm divizyon, se lè sa a bon sans fanatik Real Madrid yo pral nan tèt yo, pral di, woy, nan kisa m pran la? W ap wè menm videyo sa ankò, yo retounen rebladi m ankò, yo di, monchè, ou pa renmen ekip la vre. Of course, bon, m se fanatik Barcelone, m pa t ap janm ka renmen Real Madrid, men m se yon nèg lè m ap fè analiz mwen, m toujou pale antanke fanatik foutbòl. M pa janm mete m tankou fanatik Barcelone k ap lanmou yon bagay epi tou mwen menm m ap pran pou sa, m pran pou sa. Non, lè m ap fè analiz mwen, menm si m se fanatik Barcelone, sa m wè a se li menm mwen pale. Mwen menm mwen gade foutbòl, mwen wè ke Mbappé te nan PSG, li fè menm bagay lan, fè gòl pou tèt li, bagay sa yo toujou pran Ligue 1 an, men pandansetan ou pa janm wè ekip lan ka pran yon Ligue des Champions. Paske misye vrèman egoyis. Li vin nan Real Madrid, li fè menm bagay la. M di, men mesye, si nou bezwen jwenn rezilta, ke Mbappé ale, achte yon vrè 9 pou nou fè ekip lan. Nou di non, e pa li. Bon, m di, enben ok, fòk Mbappé rete pou jiskaske l rive nan dezyèm divizyon. Nou di mwen menm se pa Old Trafford m ap pale. Bon, kisa nou vle menm? Kisa nou vle menm? Nou vle Mbappé rete oswa nou vle l ale? M bezwen konnen. Menm si koze pa koze pa m, se koze bay mwen, menm si Mbappé rete, m ap byen kontan paske l ap fè yon lòt sezon blanch ankò. Mbappé cheri, pa ale, rete, rete la, rete la. M ta renmen Vinicius vin nan ekip mwen an. M ta renmen Vinicius vin nan Barcelone. Ou konprann, kite Mbappé la epi tou Vinicius vin nan Barcelone. M pral moutre nou kisa k foutbòl. E lè sa w ta pral bay Vinicius respè. Antouka, fanatik foutbòl, m ap tann avi pa nou nan kòmantè a.